Le groupe G-PEP. Je pou je. Est créé et serait prêt à affronter le groupe G9. Doit-on se préparer à une guerre civile, comme nous l'avions analysé à l'émission Matin Débat? Nan emisyon Matin Débat, depi lè, an fèt, an janvye 2020, mouvman kraze stann o nivo di Chan de Mars la te kòmanse. Lè sa a, se te nan kad pwotestasyon, revandikasyon donk polisye yo anndan Polis Nasyonal Dayiti an. E lè sa a tou pou nou ta pale de gwoup 509. E nan emisyon Maten Deba, nou te adrese n klèman o polisye an fèt konpozan le 509. Nou te di yo fè trè atansyon, fò yo konnen egzakteman ki objektif ke yo vle atenn nan kad mouvman ke y ap fè a. E nou te ba yo de konsèy tou. E nou te vin wè an fèt, rezilta e pa rezilta. Ou tande pale de 509 ankò? Donk, 509 pran nan pwòp pyèj pa l. Se menm jan pou le gwoup G9. G9, isi nan Maten Deba, nou t al chache konnen sa G9 la ye, jiskaske nou vin jwenn tout esplikasyon avèk Iska nan Site Solèy, egalman Babekyou. E nou t analize. Nou te vin gade anfèt G9 la kisa l ka pote pratikman nan peyi a. Nou te menm arive gade enplikasyon kominote entènasyonal la nan monte G9 la. E nou te refere n a 2 gwo epòk, 2 gwo evènman, 2 gwo gwoup. Nou te refere nan epòk kote te gen frap nan peyi a, de 91 a 95. Nou refere nan 2003, 2004. Operasyon pou dechouke Jean Bertrand Aristide. E nou te di peyi a, si G9 la se nan men l te ye, enben, baton an chanje men, chanje mèt. Donk fò nou fè trè atansyon. E nou te menm arive di, si opozisyon ta rive nan yon sitiyasyon, li menm tou, nan kad politik, batay sou teren an, li rantre nan yon dinamik de monte yon gwoup politik tankou G9, madam, mesye, nou prale vè yon gè sivil pratikman nan peyi a. Semèn dènyè, a lemisyon Maten Deba, nan ribrik Pawòl Geto, e se la enfòmasyon te soti. Nou te di nan emisyon Maten Deba ke pral genyen yon lòt gwoup ki pral fòme, ki se G-Pèp. E Brown Larose te konfime l. Enben, se konfime, madam, mesye. E nou gen pou n fè yon pale avèk Gabriel, jodi a ki se inisyatè mouvman sa a. Donk, je pèp la se yon lòt je ankò nan peyi a. De nèg ki gen zam, ki pa nan je 9, jodi a ki monte je pèp. E youn nan lidè ki nan je pèp la, se Gabriel anndan Site Solèy. Madam, mesye, nou pa deja wè sa ki ka pase? Paske, youn nan lidè de G9, se Iska. E Iska, anfas li se Gabriel. Anfas li se Gabriel. Jodi a ki fè je pèp. E yo te abòde l sou, pou l antre nan G9 lan, li pa di, li te di non, li pa p antre. Yo te abòde l pou l antre nan G9, li di non, li pa p antre, kounye a l fè je pa l. Li gen je pa l. Li gen je pa l. Ou konprann byen, wi. Donk se kiyès ki gen plis zam nan li pral ye jodi a. E batay nan Site Solèy la, nou wè konbyen moun ki mouri deja anndan Site Solèy. E kounye a pral gen batay, wi. A wi, men se kounye a wi pral gen batay. E kounye a pral gen batay. Malerezman pou popilasyon sivil la. A wi. Mentnan, avèk je pèp, je 9, nou tande je 9 deja. Je 9 di w li menm se yon revolisyon l ap fè nan peyi a. Nou pale ak Gabriel, n ap fè yon pale avèk Gabriel pratikman nan semèn nan. Pou n konnen sa bagay la ye. Kote l pral a je pèp la. Sa, je pèp ye. Ki objektif nou, paske mwen se pou libere Ayiti, wi. Wi, a wi. Se je pèp pou libere Ayiti. Vwala, ok. Je pèp pou libere Ayiti. G9, se pou yn revolisyon an Ayiti. E je pèp, se pou libere Ayiti. Èske nou pran sans byen sa n ap pale maten an la, madanm, mesye? Ou menm ki devan televizyon k ap gade Maten Deba, èske nou pran sans byen? Sa di ke moun ki gen zam nan peyi a, y ap regwoupe yo sosyalman e politikman. E sa k ap fèt la jodi a. Donk, y ap regwoupe yo la politikman. Enben, ou deja konn rezilta, wi. Rezilta ki sa l ye? On grenn maten la ou pral tonbe nan gè sivil. On grenn maten ou pral tonbe nan gè sivil. Wi, je a goch, je a dwat. Jisteman. Tou de gen zam. Paske si Gabriel li menm li fè je pèp jodi a la pou libere Ayiti, sa vle di ke li gen lòt alye avèk li ki pa nan G9. Ò, Iska li menm li nan G9 deja se ènmi jire Gabriel. Gabriel. Enben, nenpòt ki lese frape ki ta vin genyen, nenpòt ki pwoblèm ki ta vin genyen avèk Iska sou teren an avèk Gabriel, se tout je 9 la wi ki pral anbake dèyè Iska, e se tout je pèp la. Se manyen youn, manyen tout. Manyen youn, manyen tout, se tout je 9 la ki pral kanpe dèyè Iska, e se tout je pèp la ki pral kanpe dèyè Gabriel. Ou tann m pa konprann la a? Alò ou wè sa, sa ka bay tou, sa ka bay tou, donk lò dè eleksyon. Madanm, mesye, Latibonit bloke wi. Le directeur départemental de l'Artibonite, de la police nationale d'Haïti, mezanmi. Mesye Normil Rameau, directeur AI de la police nationale d'Haïti, fò w pran yon desizyon. Le directeur départemental de la police nationale d'Haïti dans l'Artibonite. Komisè Castro, fòk nou pran yon desizyon, mezanmi. Fòk nou pran yon desizyon. Paske li pa nòmal. Latibonit bloke. E se kòm se kòm te ka di w ke direktè depatmantal la. Pa gen, pa egziste. Tande, sa pa egziste kòmsi sa pa enpòtan pou li. Li vin pa, pa. Li pa nòmal, madanm, mesye. Donk sa di ke ou deja konprann sa, sa, ou wè sa sa pral ba ou nan eleksyon. Nan eleksyon, sa di ke mwen te di l nan stasyon radyo pandan wikenn nan. Radyo Panik Show. E nan Spring Valley. Eleksyon ki pral fèt la, se zam, lajan li ye wi. E 400 mawozo pa konn kote li ye, èske l nan je pèp, èske l nan je 9? E koute, sa vyen, pakèt lòt ankò, sa vyen, ti mepri. Ok, kote yo ye nan je 9 oubyen nan je pèp? Vwala. Konprann byen wi. E sa se sa nou gen konnen atè yo la. Atè a, E chak kote nan peyi a gen gang pa l. Gen gang pa yo. Kanaran la gen gang pa l. Kanaran gen gang pa l. Gen gang pa l. Kòrèk. Men kote yo pral kanpe? Sa di ke on nèg ki pral kandida demen maten la, madanm mesye, m p ap ba w manti. Non, m pa. Li pa pral fasil non. Ou p ap ka jwenn anpil kandida k ap ka mennen kanpay, madanm mesye, atravè peyi a non. E to de patisipasyon an, l ap, nou t ap mande, nou t ap kritike l, oudimwens nou t ap di li twò piti. Trè byen. E nou te wè on prezidan eli avèk on ponyen moun. Trè byen. On senatè fè plis vwa k on prezidan. Li ka pi ba. Li ka pi ba nan pwochèn eleksyon. Li prale de mwens an mwens, paske se li redwi, l ap redwi, paske pou pil nèg a zam sa yo, kòman moun pral vote? Non, se pa posib. Pou seri de biwo de vòt, kòman yo pral fè al ladan yo? Se pa posib. Non, kanmenm. Ok. Sa di ke, madanm, mesye, genyen je 9, genyen je pèp. Ok? Donk, je 9 e a li ye. Manyen yonn se manyen tout. E je 9 se pou yn revolisyon donk an Ayiti. Epi genyen je pèp se pou la liberasyon d'Ayiti. Brown kòman w ye? M salye w Louko, m salye w Josué. E nou konnen ke randevou a ke chak mèkredi ke li ye se pawòl geto e sitou jodi a ke n ap bat yon sijè ki vrèman enpòtan ke pou geto a. E nou konnen ke premye gwoup ke te deyò se te Je 9. Trè byen. E jounen jodi a ke nou konnen Je 9 gen Je 9 epi l gen lòt alye. Men anndan site a tou ke nan Fondasyon Gabriel ke yo kreye ke yon lòt gwoup ke rele Je Pèp la. Je Pèp. Je Pèp la, anhan. Je Pèp la. E, bon, pou Je Pèp la, m ka di w ke yo gen plizyè alye. Yo gen Bèlè avè yo. E yo gen. Je Pèp deja gen alye l. Wi, li gen anpil alye. Gen lontan, nou pa tande Bèlè nan bagay. Donk Je Pèp la gen, anfèt, gen Bèlè. Li gen Ritimas. Li gen Ritimas. Ladan. E li genyen. tou pre nan baz Egare. Baz Egare. Avè yo. Yo gen anpil lòt blòk avè yo. Yo gen Solino avè yo. E yo gen anpil lòt zòn avè yo. Men, an gwo ke Je Pèp la, yo menm yo di ke yo pa nan pouvwa an plas la. Yo pa an amoni avèk pouvwa an plas. Yo la se pou veye pou pèp la. Paske yo santi pèp la nan moman defayans. E lòt bagay ke Je Pèp la pale tou, mesye yo di, imajine ke y ap pale de eleksyon, eleksyon. Èske eleksyon konn fèt avèk moun ki gen zam nan men yo, zam ilegal? Yo menm yo prè pou yo remèt zam. Ah, yo pare? Yo pare pou yo remèt zam. Je Pèp. Je Pèp. Ok. Men ki kondisyon pouvwa an plas la mete pou yo remèt zam? E yo menm di ke, imajine ke gen zòn jounen jodi a, gen zòn jounen jodi a, ki pa t konn gen kout zam ladan, kounye a, se kounye a ke y ap evolye. Sa vle di ke o nivo de gang, e kounye a y ap evolye. Lè w pran egzanp ke ou di ke nou vle fè eleksyon nan peyi a, lè w pran yon zòn tankou Savyen, èske Savyen deyò a e andeyò de Ayiti oubyen se anndan Ayiti ke l ye? Kisa pouvwa an plas la met an plas pou jere zòn sa, omwen pou gran piblik la k ap viktim nan zòn Savyen? Pandan moman ke mesye ap kidnape moun, y ap vyole moun, y ap vòlè machin, e gouvènman plas la pa janm di anyen de la. Èske mesye sa yo se pou gouvènman plas la ke y ap travay? Sa se nan Jenèf. Oubyen y ap travay pou yo detwi pèp la? Epi lè w pran yon zòn ankò ki anraje nan moman la, yon zòn yo rele Bit Bwaye, gang Awoyo nan Bit Bwaye ap kenbe, ap kanpe kamyonèt, fouye tout moun. Bit Bwaye se Klèsin? Klèsin. Klèsin, trè byen. Ki gang yo anraje, lè w pale de kamyonèt, ki moun ki monte kamyonèt? E pa pèp la? Ou jwenn pèp la nan kamyonèt, ou fouye l. Èske yon gouvènman ki k ap pale de eleksyon, èske jan de bagay sa yo k ap fèt nan peyi a, èske ou ka al chita avèk moun sa yo pou al fè eleksyon? Non, li pral trè difisil. Nan moman ke avèk moun nan Je Pèp la ke m pale, yo di ke moman pa favorab pou eleksyon, paske kondisyon gouvèneman pa reyini pou l fè eleksyon. Donk Je Pèp pa nan afè eleksyon li menm? Non, pa nan afè eleksyon. Anfèt, madam, mesye, èske w konprann? Je Pèp pa nan afè eleksyon. E pawòl pa nan afè eleksyon tou, sou le plan politik, kiyès k ap pale l? Lopozisyon se pawòl sa l genyen tou wi. Konprann byen wi madam mesye. Pawòl Je Pèp la, li sanble avèk pawòl lopozisyon wi. M pa di dantre de jeu Je Pèp se opozisyon. Men sèl bagay ou konn nan Maten Deba, n ap asire n chak sa k vin sou tab la, nou atire atansyon sou li. Opozisyon pa nan fè eleksyon avèk Jovenel Moïse. Ok? E Je Pèp deja l di w, li pa nan fè eleksyon li menm a pouvwa an plas la. E nou tout nou konnen ke G9 la, li gen etikèt gouvènman sou do l. Men, lè Je Pèp di l pa nan eleksyon, èske e lidè politik yo ye? Non, tande. Se analize n ap analize. Wi, non, wi. Alò, non, yo di yo pa al nan eleksyon yo menm. Non, tande, si Je Pèp, ekoute, Je Pèp se yo menm ki kontwole katye popilè ke m di w la la. Wi, wi. Ok? Alò, sa vle di, kòmsi pa ka gen kanpay k al fèt nan zòn sa yo. Kòrèk, pa gen eleksyon pou yo. Wi, pa gen eleksyon. Laska, kòman w ye? Anfòm, anfòm, yo. Anfòm, dakò. Wi, m ap pito fin fè yon rale. Wi, dakò, pa pwoblèm. Ok. Wi, ann ale, ann ale, Bawon. Mete telefòn nan sou silans, mesye. Wi, Bawon. Wi. Swivi ke m ap fè, ke mesye yo di, imajine ke semèn pase, gon yon bebe de 8 mwa k pran yon bal nan tèt. Pouvwa an plas la pa di anyen. Apre plis de 2 semèn, yon fi ansent de 9 mwa pran yon lòt bal nan tèt. Se vre, se vre, se vre. Kòmsi ke. Se vre. Ou pa tande okenn nòt, okenn reyaksyon, ni de lapolis, ni pouvwa an plas. Yon fanm ansent, wi, mesye. Tou ansent, wi. M ap gade foto a. Mesye, Je Pèp yo di, si yo menm jounen jodi a ke yo gen timoun 8 mwa, pouvwa an plas pa di anyen. Timoun, yon jèn fi ki tonbe ansent de 9 mwa, li pran bal nan tèt, yo pa di anyen. Jounen jodi a, a ki kouraj yo pral kanpe, yo pral fè eleksyon a moun sa yo? Sof ke yo pa antre nan lojik sa a. Si gen yon klima de pè, la tout kondisyon reyini, yo prè pou yo mache. Men depi sa pa ka fèt, tankou ke pou moun ap mouri, pouvwa an plas pa di anyen, kòman yo pral fè resanti yo ke yo pral nan eleksyon avèk jan de moun sa yo? Kòrèk, kòrèk. E jodi an, e sa pou n konprann tou, si ta vin gon altèkasyon antre manm G9, youn ladan yo, e Je Pèp, ou wè sa k pral pase la a? Non, men la, gè sivil, wi. Gè sivil dwat. Gè sivil. Ke nou te di deja isi a nan Maten Deba. De gwoup ame, epi popilasyon an nan mitan. Popilasyon nan mitan. Ke nou te analize deja isi a nan Maten Deba, e de fèt, potko menm te genyen Je Pèp. Nou te prevwa ke ka gon lòt gwoup ki idantifye l petèt a yon sektè politik nan peyi a, ki pral kanpe anfas G9, ki pral mennen nou donk vè yon gè sivil. Nou te di sa nan Maten Deba, nou te analize l. E lè n te analize l la, se fè ki te sou tab la. E se apati de fè ke n te pwodui analiz nou an. E jodi a, men l klè, li parèt klè devan sou tab la, madam, mesye. Nou pa t ko menm konnen non si je pèp t ap fèt. Nou pa t ko menm konnen. Nou te analize, nou te di ke lòt gwoup mesye ki pa nan G9 yo, ann gade, pa etone pou nou wè yo menm yo fon lòt gwoup. E ke lòt gwoup sa li idantifye l avèk lòt sektè politik nan peyi a. Epi se sa k pral bay gè sivil la. Ret tann pou nou wè non, madam, mesye. Ann avanse, Brown. Wi. Tout moun gen je yo. Jounen jodi a, nou wè tout bagay. E mesye nan je pèp yo, Louko yo ban m yon mesaj ke m ba ou tou. Yo di ke pou yo menm ke yo retwouve ke ou se youn nan moun k ap pale pou pèp la. Mèsi anpil. E zye yo fikse sou ou, trè byento yo gen pou yo pale avè w. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Epi yo mande m ankò, yo ta renmen ke Maten Deba a, oubyen ke nou voye ke jounalis anba a, e vin televize kondisyon y ap viv anba a. San pwoblèm, san pwoblèm, san pwoblèm. E m te gentan pwograme avè yo. N ap depase pèsonèlman. Wi. Paske kondisyon an pa bon pou yo. Èske nou ka wè ke yon moun k ap viv kote l ap viv la tou gen kochon k ap viv la? Se pa posib, se pa posib, se pa posib, se pa posib. Madam, mesye, se tout fristrasyon sa yo, wi, la, jodi a. E mesye yo di m yon bagay tou, m pral degaje fristrasyon mesye, se sa yo di m ke mwen m ap transmèt Trè byen, w ap transmèt pou yo, trè byen. Popilasyon, o nivo de dyaspora tou pou konprann. Trè byen. Mesye yo di w lè w wè yo pran lari, yo kraze, yo brize. Yo mete yo nan kondisyon pou yo kraze, yo brize. Wi, se vre. Yo di yo menm yo, y ap viv, se jou yo wè ke yo konte. Wi. Pou yo manje yon bon bagay, yon bon manje. A nan batay. E nan batay yo ye. Nan batay, nan batay, nan batay. Kondisyon pa reyini pou yo. Sa yo plis wè kòm dekorasyon se fatra. Wi. Dlo yo wè devan yo kòm dlo DINEPA bay se dlo labou. Wi. Pou yo antre devan lakay yo se marèl ke yo jwe. Wi. Men kondisyon sa a rann ke yo fistre. Lè w wè yo pran deyò, lè yo kraze brize, men e pa bèt yo bèt. Non, li klè, li klè. Kondisyon yo mete yo deyò, lè yo pran lari pou yo kraze, pou yo brize. Non, sa pa di l anyen ke l kraze. Dayè, ekoute, se fristrasyon ke l ap degaje. Madam, mesye, kòman ou ka fè konprann yon moun, yon moun gen lontan li pa manje vyann? Trè lontan li pa manje vyann. Ok, aliman nesesè pou l egziste antanke moun nan, wi. Trè lontan. E lè l gen chans pou l manje vyann nan, se pye poul l al achte. Konprann byen wi madanm, se sa m ap di nou maten an. M fè yon aksidan gwo mòn la epi m ap gade reyaksyon moun yo. E mwen menm, wè lè pèp la fè w konfyans, se gwo koze wi. Fò se ta Louko Dezi ki te ka nan men, kanpe nan mitan moun sa yo pou negosyasyon sa ta fini wi. Wi, bon, men menm nan sur le vif menm. A wi. Nou annik di Louko e nou di Maten Deba, epi tout nèg ki ta wòch, tout nèg ki ta bagay, epi relax. Yo gentan relax, yo kalme yo. E yo tout konnen nan seksyon kominal la wi, Gwo Mòn, yo tout konnen ke Maten Deba bay bon kach. Maten Deba konn bay lajan. Bay lajan, wè. Gaz kole Maten Deba, wè. Jodi an, gon bagay ki pral pase nan peyi sa a, e fò n pare pou li. Wè afè dechoukay. Gen de moun la se tann y ap tann ki lè pou yo tou fin a sa. Paske li nan mal, li nan mal nèt. Lè w pran yon jenn gason, jenn fanm ki nan yon geto, ki pa manje pandan 3 jou, nan bout chanm kay kote l rete a, lapli ap tonbe, lè lapli tonbe se sou tab la l chita. M p ap ba nou manti, li pa gen espwa non. Demen maten, lè l gen chans parèt yon kote pou l montre ke li menm li se moun tou. Kraze brize sa se rans wi. Madan mesye gon bagay ki pral pase nan peyi sa. Mwen m pè wi. Mwen pè pou sa m wè k pral pase nan peyi sa. Nou t anonse l deja nan peyi a wi. Yon eklatman sosyal ankò. Nou t anonse l wi. E mwen rekonfime l ankò ba nou. Paske nou wè kowona sot pase la, mwen tout nèg kwaze bra yo, gen nèg k ap manje lajan kowona, k ap boule lajan kowona, enben rete tann pou nou wè non. Ok? Nou nan yon sezon la kote gon grangou nan peyi sa. Kote ke moun yo nan povrete ekstrèm nan moman sa. Lè gon lè k ap rive, yo p ap ka kenbe ankò, e tankou se zonbi ki pral pran lari a, yo p ap antre. Yo deyò, deyò nèt, zen l pase, l pase. E sa, pito n te pran viris kowona. Bon, pou sa m wè k pral pase nan peyi a, pito kowona te rete. Paske jodi a, Ayisyen pa pè kowona. Pou sa m wè k pral pase nan peyi a. Nou genlè pa mezire, nou genlè pa mezire anplè Sitiyasyon jodi a, nou genlè pa mezire l, madam, mesye. Se 120 goud pou yon dola, wi. Epi nèg yo pa kyè. Yo la, yo rete tèt frèt. Nou genlè pa mezire anplè sa ki gen la a. Sitiyasyon sosyo-ekonomik lan. Mwen m al an pwovens, kòman di n, se sa m fè sèlman, vizite peyi a. Men, wikenn ki sot pase a, m sot fè yon vire, mwen m ap mande tèt mwen. Dabò, mwen di Bondye mèsi paske m wè m ka dòmi nan otèl, m ka gon machin, m mete gaz la, m di Bondye mèsi. Men, pou sa m ap gade atè a, jan moun ap viv la, madanm, mesye, atravè le peyi. Pou sa m ap gade atè a, pou jan moun ap viv, madanm, mesye, atravè le peyi. Yo bliye yo, yo bliye moun. Gen de moun, sa k fè yo ka di yo egziste tankou se moun, paske yo pa janm tande radyo, paske moun sa yo an pwovens lan, yo pa konn. Yo dekonekte. Yo dekonekte nèt. Ak reyalite a. M fon ti bak.